1994, jèn adolesan, san menm m pa konn okenn non jwè an Ajantin. Mwen pa konn vrèman istwa foutbòl, m pa vrèman konn poukisa. Sou ki baz m al chwazi se Ajantin mwen renmen. Vrèman. M pa konn sou ki baz. 1994, 1998, 2002, 2006, 2010, 2014, 2018, tout tan sa yo, m ap pran fawouch. M ap pale de koup di mond, san konte antre koup di mond yo, gen Copa America. Ouff! M gen kè wi. M sipòte wi. Pandan tout fawouch sa yo, mwen pa joure, mwen pa goumen. M kenbe tout zanmi mwen, ok. Sa ka rive gen yon nivo volim fawouch lan pran, nou fè 2 jou n pa pale. Men, nou pa pèdi amitye nou pou sa. Ooh Letènèl, 18 desanm 18 desanm 2022, Granmèt la tande kri nou nan dezè a, li voye Mesi. Ok. Epi sa w tande a, fawouch la chanje kan. Anpil moun ki te konn ap fawouche m, anpil nèg, m wè nèg yo vin yon jan kalm, y ap fè ekilib dè choz, la part des choses maintenant. Hum, adye mesye o. Ok. Messi mèt ap jwe avèk on chyen. Depi chyen an drible Messi yo pran ti bout videyo a voye nan inbox mwen. Messi rate on penal, yo voye videyo a nan inbox mwen. Yo tag mwen tout kote. Ok. Depi 18 desanm 2022, sa chanje. Mwen nan degwenn yo, fawouch la pap kanpe. Kanpe? Sa rele kanpe a? Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Ok? Donk, on nèg, ou pa ka pran fawouch, fèmen rezo sosyal ou. Ok? Pa gen kanpe.